Salut tout moun, kòm nou konnen deja, non pa m se Rony Fanesi. Jodi an, m pral montre nou kòman nou kapab fè 1000 abòne an byen fasil sou YouTube. M pral montre nou 4 pwen enpòtan nou dwe konnen pou nou itilize pou nou kapab fè 1000 abòne a byen rapid epi pou genyen plis view sou chanèl YouTube ou. Nou konnen objektif chak moun, chak youtubè se genyen 1000 abòne epi 4000 è pou kapab arive monetize chanèl lan. E gen anpil moun dèfwa ki konn kòmanse men yo arive dekouraje paske yo wè 1000 abòne an se trè difisil avèk 4000 è. Ebyen jodi an, mwen pral montre w kòman ou kapab prezante videyo yo avèk 4 pwen enpòtan pou fè sa, pou fè sa byen rapid. Avan nou kòmanse, n ap mande si ou potko abòne avèk chanèl la, n ap mande w pou fè sa pou nou, silvouplè. Ok, premye bagay ou gen pou fè pou ou kapab gen 1000 abòne a avèk anpil view sou YouTube, kòm nou te di w deja se 4 pwen enpòtan. Premye pwen an se kisa l ye? Fòk ou bay paj YouTube ou a yon non ki trè fasil e yon non ki pa komen. Lè n di ki trè fasil, ki pa komen, sètadi ki pa gen anpil non konsa ki deja egziste sou YouTube. Prenon pa egzanp pa m nan, ou kapab wè Jean Rony Fanesi, sa se non pa m mwen ba l pote. Sètadi, nenpòt moun ki monte sou YouTube ki ekri Jean Rony Fanesi, l ap kapab wè paj pa m nan, lòt paj p ap monte pou li. Si ou ba l yon non ki komen, lè ou voye yon zanmi w al chèche w sou YouTube, al abòne avèk paj ou an, l ap wè anpil lòt non ki monte, li p ap konn ki paj pou l fè. Li p ap konn ki paj pou l abòne, se sa k fè mwen di w, ou ba l yon non ki trè fasil, yon non ke depi yon moun tape sou YouTube lan, l ap jwenn li. Sa kapab ede w anpil, anpil. Sa se premye pwen ou gen pou fè pou arive fè 1000 abòne a trè rapid. Dezyèm pwen an, dezyèm pwen an se tit w ap bay videyo a. Tit videyo yo. Fòk ou mete yon tit ki trè enteresan pa rapò a videyo a. Fòk ou mete yon tit ki bon, ki gen rapò avèk sa ou pral pale anndan videyo a. Gen moun ki chwazi mete fo tit. Li pa bon ditou ditou lè w mete yon fo tit. Prenon pa egzanp, si w pral pale de foutbòl, ou mete yon bagay ki fo, e lè moun nan klike, li antre anndan YouTube lan, li jwenn se pa foutbòl w ap pale vre. Lè konsa, nan pwochen videyo, moun nan p ap enterese al gade paske ou te ba l manti. Se sa k fè m di tit lan, ou sipoze met yon tit ki vrè, men ki enteresan. Piske w mete yon tit ki enteresan, ki gen rapò avèk sa ou pral pale nan videyo a, moun lè l ap pase sou paj YouTube lòt moun, l ap ankouraje moun ap enterese al gade l. Lè yo gade l, y ap ankouraje, y ap vle abòne avèk paj chanèl YouTube a. Donk, sa se dezyèm. Ok, twazyèm bagay ou gen pou fè, se yon bagay ki rele tag. Lè w ap monte videyo, l p ap ba w posiblite pou tag moun nan. Men lè w fin monte l, w ale nan videyo a, w antre nan chanèl YouTube ou an. Ou kapab wè la kote m antre nan chanèl lan. La. Epi, lè m fin antre nan chanèl YouTube lan, pa m nan an espanyòl, li make Canal Play. Men pa w la, li pa, l ap make l yon lòt fason. Ou chwazi youn nan videyo yo. Ou chwazi youn nan videyo ki sou chanèl YouTube ou an. L ap telechaje, nou kapab wè sa, li yon ti jan lan. Lè w fin chwazi youn nan videyo yo, w ale kote ki make modifye videyo, ou peze l. Nou kapab wè la, ou peze modifier. Ap telechaje toujou. Entènèt la yon ti jan lan, ap telechaje, ou kapab wè. Ou tag de atis ki trè popilè nan moman. De atis ki moun toujou al gade sou YouTube. Ou ale nan, ou desann videyo a. Lè w fin chwazi youn nan videyo ou vle tag nenpòt moun nan, paske YouTube bay aksè ak sa. Ou desann nan tag la, anba, nou kapab wè sa. Epi ou ekri non de atis ki trè popilè nan moman. Tankou mwen menm, m kapab ekri kèlke non moun. Nou kapab wè la, n ap chèche ekri kèlke moun ki yo chèche sou YouTube anpil. Ekri non sa, epi m kapab ekri yon lòt non ankò. M ka ekri bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès. Paske se de non yo ke yo chèche anpil sou YouTube. E moun al gade. Epi ki non m kapab chèche ankò. Si l posib, mwen ka ekri yon lòt non. Ou ka ekri de non, ou ka ekri nonb de non ke ou vle. Ou tag li. Lè w fin tag li. Lè yo al chèche videyo moun sa yo, epi videyo la ap monte anba l. M ekri ankò Blondine Ferdinand. Nou kapab wè la, Blondine Ferdinand, si m ap ekri yon lòt non ankò. Non sa yo se non ki trè popilè sou YouTube. Nelson Ricardo. M kite l konsa. Epi, kisa w fè? W al save li. Ou save li la. Apre sa, li monte. Lè non sa yo fin monte, lè yon moun ap chèche, lè w fin tag moun nan, lè yon moun ap chèche videyo moun sa yo, epi videyo pa w la ap monte anba videyo pa moun nan, avèk yon bèl tit ke ou te mete nan videyo la, moun yo ap enterese gade videyo la. Se konsa w ap gen, w ap fè 1000 abòne a trè rapid avèk 4000 è a, w ap arive fè l. Katriyèm bagay pou nou fini, se sa ki rele minyati. Minyati an, se kouvèti sa a ke nou wè m mete nan videyo a. Se yon sòt de foto ke ou fè pou minyati an. Minyati an, ou sipoze fè, ou sipoze mete yon minyati ki gen rapò avèk sa ki pral pale nan videyo a. Ou pa sipoze mete yon minyati ki fo. Si w mete yon minyati ki fo, YouTube ap wè sa. E lè l wè sa, li ka pran, li kapab menm arive demonetize chanèl YouTube ou an. Paske YouTube se yon antrepriz ki gen anpil prensip. Li renmen lè moun respekte prensip li. Se poutèt sa, ou wè minyati a tankou pa m nan, m mete e nan premye a, kòman ou kapab dekonekte sou chanèl YouTube ou, byen fasil. Se paske se sa ke mwen montre moun yo nan videyo a. Nou kapab wè sa, nou kapab wè lòt minyati yo. Si ou pa mete minyati ladan, YouTube menm li mete nenpòt minyati pou ou ki pa fè sans. Sa konte anpil, anpil. Se katriyèm pwen ki trè enpòtan pou ou kapab arive fè 1000 abòne an avèk 4000 è a trè rapid. Dakò, mèsi nou tout. Pa bliye abòne avèk chanèl la si nou potko fè sa.